liv Ezayi a. Peryòd li te ekri kontni liv la. Otè liv Ezayi a se Ezayi te yon pwofèt. Li t ap egzèse ministè li ak Jerizalèm o 8 syèk avan Jezikri. Liv Ezayi a long anpil. Li genyen 66 chapit. Li pale de pwofèt sou pèp Izrayèl la. Li pale osi de bagay ki pral rive. Li pale sou chit Babilòn e vini Jezikri. Epi li pale sou retablisman Izrayèl. Tit mesaj nou pou jodi a se, Bondye avèk nou, yon pwomès ki p ap janm fini. Nan vèsè sa a, nou jwenn yon pawòl ki sanble senp, men ki pote yon pouvwa espirityèl ekstraòdinè. Li pa sòti nan bouch okenn moun. Li sòti nan bouch Bondye ki vivan an, Bondye ki gen tout pouvwa. Pawòl yo se mo pou fè nou soutni nou lè pou nou tonbe. Pouvwa espirityèl ekstraòdinè a se pouvwa ki sòti dirèkteman nan Sentespri, ki travay anndan lavi moun pou chanje li, ki travay anndan lavi moun, se yon pouvwa ki pa gen limit. Bondye pa sèlman wè nou lè nou vini legliz la, oswa lè n ap priye, men li toujou avèk nou. Li toujou la pou nou. Menm si nou pa wè l, li la. Menm si nou pa wè li kanpe bò kote nou, men li la kanmenm. Nan moman difisil, lè lavi nou plen ak fènwa, li fasil pou pè pran kè nou. Bondye pa di nou p ap gen moman difisil, men li pwomèt nou l ap toujou bò kote nou. Li pwomèt nou l ap toujou la pou nou. Gen moman k ap rive, gen moman k ap rive se moman pa w l ap ye. Gen moman menm pou moun jwe avè w. Se yon etap ye. Menm si nou pa wè Bondye, Bondye toujou la. Kenbe moman yo. Kenbe yo paske Bondye ap leve w. Paske yon lè Bondye ap di sètase pou ou. Kenbe moman yo. Paske se pa tout moman k ap gen lajwa nan levanjil. Gen moman k ap rive nan levanjil. Ou ka ap rele moun nan la, li pa gade w. Ou ka ap pase sou moun nan la, w ap di bonjou, li pa okipe w menm. Sa se moman li ye. Sa se moman pa w li ye. Kenbe moman yo. Paske gen moun avan Bondye leve yo, fòde yo pase pa anpil. Gen moun avan pou Bondye tire yo, fòde yo imilye yo, fòde yo meprize yo. Kenbe yo, kenbe moman yo, kenbe yo. Paske yon lè Bondye ap di sètase pou nou. Men Bondye ban nou yon pwomès ki p ap janm fini. Li di li avèk nou, pa sèlman gade nou k ap soufri. Li mete tèt li bò kote nou pou l vin soutni nou. Menm si nou pa wè Jezi bò kote nou, frè m, sè m yo, priye, Bondye la avèk nou. Bondye la avè nou. Bondye pa di nou li pral gen pa gen difikilte, men li di li p ap janm kite nou pou kont nou. Epi li fini ak pawòl sa: Mwen va soutni nou ak men dwat mwen. Men dwat Bondye se, fidelite, otorite, lanmou, respè, obeyisans. Matye 4 vèsè 12. Matye 4 vèsè 33. Li di konsa, Si w sou bon donn, w ap bay bon donn. Si w sou move donn tou, w ap bay move donn. Sa vle di, si kè w pwòp, mwen menm k ap pale a, si kè m pwòp, m ap pale avè nou, n ap beni. Si kè m pa pwòp tou, n ap beni, mwen m p ap beni. Si kè nou pwòp, si kè m pa pwòp tou, nou menm n ap beni, mwen m p ap beni. Kè nou, si nou pwòp, se pa mwen k ap konnen pou nou. Se pa pastè nou k ap konnen pou nou. Se nou k ap konnen si kè nou pwòp. E sa fè nou gen dwa priye. Priye. Pa tann se lè nou malad pou nou priye. Pa tann se lè nou kouche sou kabann lopital pou nou priye. Priye tout tan nou kapab. Priye, fè rezèv priyè mete la. Priye tout tan nou kapab legliz. Priye pou frè nou, priye pou legliz la sove. Paske se pa nou tout ki chita la vrèman k ap monte nan syèl la. Priye, priye pou legliz la sove. Priye, priye legliz. Lè nou gade nan Jan 14, vèsè 15, li di konsa, si nou renmen m, obeyi kòmandman m yo. Menm jan pastè t ap pale nou dimanch lan de padon. Li te di nou padon se obligasyon pou tout kretyen. Obeyisans se obligasyon pou tout kretyen tou. Nou gen dwa obeyi tout moun. Timoun yo, obeyi paran nou, paran yo tou, obeyi timoun yo. Timoun yo, lè paran nou voye nou fè yo, e paran yo tou, konn kòman n ap pale avè timoun yo, obeyi yo. Pa pale avè yo wo. Pa gade yo. Pa di yo move pawòl. Pa pwononse vye bagay sou pitit nou. Pale avè yo avèk obeyisans. Gen koze ki mande pou nou fè l, n ap fè l. Se sa k fè m toujou di jèn yo sa sou gwoup la. M vle yo rete yon modèl pou lòt sa ki deyò yo. M vle yo rete yon modèl. E pa sèlman sou gwoup, e pa sèlman lè yo sou gwoup la pou y ap pale. M vle pou yo sou konpòteman yo, sou jan yo pale. Pa tann se moun kote yo ye, kote y ap travay, kote osinon kote yo lekòl la. M toujou di yo pa tann se moun ki pou mande yo si yo kretyen. Sou konpòteman yo, sou abiman yo, sou pale yo. Fòk yo gentan wè se kretyen yo ye. Pa tann, pa tann, legliz la. Pa tann se lè nou antre la pou pastè wè nou kretyen. Depi nou deyò a, kote nou ye tou, tout moun sipoze wè nou se kretyen. Pa tann. M ap di nou konsa, pa tann se lè nou malad pou n ap priye. Priye tout tan nou kapab. Fè volonte Bondye. Paske se nan li menm ki gen lavi ki p ap janm fini an. Bondye pa fòse pèsòn obeyi l. Men, li beni moun ki swiv li ak yon bon kè, ak yon kè sensè. Bondye pa fòse pèsòn obeyi. Li beni moun ki kwè l. Kwè nan li. M pa konnen kisa n ap di yo. Kwè nan Bondye. Fè Bondye konfyans epi monte avè lafwa. Paske lè l ap di sètase pou ou. Se sa k fè aprè gon sè ki t ap preche sou gwoup la. Li di nou konsa Bondye brize kè nou, li sove nanm nou. Sa ka rive nou mande Bondye yon bagay, men Bondye pa ban nou. Se pa wè l wè nou pa merite, men se paske l wè bagay sa ka yon tèt chaje pou nou. Sa k fè l pa ban nou. Se pa renmen li pa renmen nou. Se pa vle li pa vle nou. Men se paske l wè bagay sa ka yon danje pou nou. Se paske l wè bagay sa ka yon danje pou nou. Priye. Se sa k fè m toujou di nou, jèn yo, piga nou nan lènmi. Nou sipoze rete yon modèl. On modèl pou Payne. On modèl pou tout lòt ki kote yo. Nou sipoze yon modèl pou yo. Paske yo menm yo, yo pa ka konpòte nou menm jan avè yo. Nou menm nou sipoze on lòt fason. Nou pa ka konpòte nou menm jan avè yo. Nou sipoze gen obeyisans. Nou ki sipoze gen padon lakay an nou. Nou, yo pa ka, yo menm, nou pa ka gade sou yo nou menm. Yo menm yo konn kote yo prale, nou menm nou konn kote nou prale. Se sa k fè, m toujou di jèn yo sa. Menm si pastè ap lite avè nou, men nou menm nou dwe lite avèk tèt nou tou. M toujou di yo sa. Menm si pastè ap lite avè nou, Sè Jòji ap tande nou leswa. Pastè nou konn soti 10 è sot travay, l ap tande nou. Li poko retire rad travay sou li. Sè Jòji ap tande nou. Sèvitè Ig, tout kanpe ap tande nou. Y ap tann yon rezilta de nou. Se pa bagay negatif y ap tann de nou. Y ap tann bagay pozitif de nou. Nou menm nou pa ka fè tenten. Nou pa ka fè tenten. Nou sipoze kanpe. Yo p ap tann bagay negatif de nou. Y ap tann bagay pozitif de nou. Nou pa ka fè tenten. Nou pa ka gade sou sa k deyò yo. Nou pa ka kopye sou yo ankò. Nou pa ka kopye sou yo ankò. Lèzòm gon bagay yo gade sou pase w pou yo jije w. Le passé c'est le passé, le tan pase. Jije nou sou konpòteman nou. Jije nou sou konpòteman nou. C'est le présent. Yo kenbe pase w pou yo kritike w. Pa pè, pa krent. Dye avèk nou. Yon pwomès ki p ap janm fini. Pa koute sa moun ap di sou ou pou dekouraje. Pa koute sa moun ap di sou ou pou dekouraje. Le passé, c'est le passé. Kounye a nou nan tan prezan. Jije moun nan sou konpòteman l. Li di l se kretyen. Jije l sou abiman l. Jije l sou kè l. Pa tann. Moun ki obeyi, moun ki bouke viv nan fènwa, vini vin jwenn Kris la. Moun ki bouke viv nan fènwa, vin jwenn Kris la. Obeyi a pawòl li, fè volonte li. viv ak amou, refize fè sa Kris la pa renmen. Refize. Jèn yo, pa kite plezi lemonn fè nou tounen deyò ankò. Jèn yo, m toujou di nou sa, priye! Pa tann se lè nou soufè egzamen, paske nou konnen nou pa pale espanyòl pou n ap rele Jezi. E pafwa, nou nan pwoblèm yo, se nou menm menm ki met tèt nou nan yo. Pa pèsonn ki lage nou nan pwoblèm yo. M pran egzanp, w ap fè yon bagay, ou pa di Bondye sa non. W annik fè, ou konte sou pwòp kapasite w. E Bondye pou mete an premye plas, nan premye bagay, nan premye plas, nan tout sa n ap fè. Ou fè l sou pwòp kapasite w. Se lè sa pa bon. E lè sa kòmanse pa bon, w ap di Bondye, ede m, kote w te ye dat sa? E Bondye pou mete premye plas nan sa w ap fè. M ka konprann, nou te deyò a. Gen erè nou fè. Mande Bondye padon. Bondye padone. Bondye padone moun ki padone. Ou menm si w pa padone, ou Bondye p ap padone w. Bondye padone moun ki padone lòt moun. Si w pa padone lòt moun, ou menm lè w mande Bondye padon, Bondye p ap padone w. Paske ou menm tou ou sipoze padone. Obeyi. Obeyisans. Sa se pou tout kretyen nèt. Obeyisans. Padon. Sa se pou tout kretyen. Lanmou, respè, lajwa, lafidelite, lafòs. Lakrent pou Bondye. Obeyi Bondye. Refize fè sa li p ap fè. Jèn yo. Refize. Legliz la. Refize fè sa Kris la fè, pa fè Kris la plezi. W a ka vin legliz, ou vin avèk yon pwoblèm nan tèt ou, lè w ap tounen pou tounen avèk yon pwoblèm ankò. Dispoze kè w. Lage pwoblèm nan nan men Bondye. Kite Bondye fè sa l vle avè l. Dispoze kè w legliz. Nou menm tou. Pastè ap ankouraje nou jèn yo. Nou menm nou gen devwa pou nou ankouraje tèt nou, pou nou ankouraje paran nou, pou paran nou menm ankouraje nou. Paske paran nou konte sou nou, nou konte sou yo. Men pafwa, nou pa konnen kot lavi ap mennen nou. Nou pa konnen si n ap rive a paran nou. Konsa nou pa konnen si paran nou ap rive avè nou tou. Nan levanjil. Fè levanjil avèk lafwa. Fè levanjil avèk lanmou. Kite kè a libere. Libere kè w pou fè levanjil. Libere kè w pou viv avèk lamou. Libere kè w pou viv avèk respè, fidelite. Libere kè w legliz. Maten m vin di w libere kè w legliz. Pa tann se nou ki pou priye, pou priye. Pa tann se manman w. Pafwa manman w konn sot travay. Li bouke. Kote li kouche a, li pa ka fè anyen vre non. Paran yo, yo pa ka fè anyen vre non. E jèn yo wi, ki pou ede yo. Menm si yo pa sou priye, depi tan yo tande vwa nou ap priye, y ap priye tou wi. Y ap priye tou. Yo fatige. E sa fè y ap bat pou yo fè efò avè nou. Yo pa vle kote y ap travay nou menm pou nou travay la. E sa fè yo toujou ap fè efò avè nou menm ki kenbe tèt nou. Kenbe tèt nou. Kenbe tèt nou. E sa fè y ap fè efò avè nou. Si yo pa t renmen nou, yo pa t ap voye chache nou Ayiti. Si yo pa t renmen nou, yo t ap kite nou. Pou jan Ayiti ye. Yo t ap kite nou. Yo t ap kite nou. Yo voye chache nou. Se paske yo konnen si yo pa la nou ka isit pou rès fanmi yo demen. Se paske yo konnen si yo pa la nou ka kontinye avè lavi a. Si yo pa t konn sa yo pa t ap voye chèche nou. Yo pa t ap voye chache nou. Kenbe tèt nou, jèn yo. Pa kite plezi lemonn fè nou tounen deyò a ankò. Pa kite jalouzi, lahèn fè nou tounen ankò. Kenbe tèt nou, kenbe soufrans yo. Kenbe yo, kenbe yo, kenbe kalamite yo, paske yon lè Bondye ap di sètase pou nou. Yon lè Bondye ap di sètase nan lavi nou. Menm si y ap pale nou mal, kite yo pale nou mal. Kite yo fè sa yo vle. Sèl sa m mande Bondye on don egzistans pou nou pa santi sa y ap di yo. Pou nou pa tande sa y ap di yo. Paske, Bondye pa renmen lè y leve pèsòn pou li pa ka kanpe pou li gade pèsòn nan je. Bondye renmen lè li leve pitit li pou li kanpe pou li gade tout foul la nan je. Se sa fè pa pè, pa. pou tenten. Kenbe tèt nou. Kenbe tèt nou. Pafwa m pa konnen. M pa konnen lè nou sou kabann. M pa konnen konbyen dlo n ap bay. Mwen m pa wè nou. Pastè pa wè nou. Nou toujou fè sanblan ke nou byen. Men m pa konnen sa n ap andire vre. Kenbe tèt nou. Pa fè tenten pou tenten. Paske yon lè Bondye ap di sètase pou nou.